tcheke bòs la? Non, nou pa ka tcheke bòs la, non. Pa gen posiblite pou sa, non. Pa menm, non, m gen misyon pa m m t ap jere. E sa k tonbe? Mwen m te kite mesaj pou bòs la sou telefòn kès. A, m pa al tou l yo non, kot misye? Monchè, misye nan lari menn, misye poko rantre, misye nan lari poko rantre, men l ap rantre kanmenm wi. Lari l ap fè oubyen lakay li bay pèsonèl? L ap fè lari, l ap fè lari, kòman chita lakay la? Chita lakay. Gangstè pa ka chita lakay. W ap konvenk li a, hein? Wi. W ap fè la? Sa w wè m ap fè a? Timoun li a vle di w ap konvenk li, w ap fè. Kòman jan w ap pale la sanble l ap dakò? Mwen m pa nan bagay sa non mwen menm, mwen devan lajan m, ou konnen m pa nan tenten. Wi ou konnen, ou konnen. M ap jere. Naf, m pa pral di w anpil bagay, paske m deja jwenn ou nan oto, mwen gade ou ka prese, m pa konn kibò w prale, men kòm mwen ak telefòn nan men w, m pa konn kòman, èske w ka ban m nimewo epi m ta eseye tèks ou pou n pale plis. Avan tou, sa w ap danse devan m konsa? E fi a nan men nou pa vre? Wi, fi a la. Ok. Ban m kite mesaj pou misye. Yo, Kendy. Tande non. E se Kenkenn, se frè w. M te di m t ap jwenn avè w, tande. E madanm ou nan men m. Ou gen 10 minit pou rive sou mwen. Tande, 10 minit. Si w ta kite 12 minit pran w nan lari, lè w vini ou ka mal pou idantifye l. 15 minit tou pase nan mòg lan pou machin, e w ap jwenn yo sou pil fatra bò simityè a. Ou gen 10 minit pou rive sou mwen. Dayè madanm ou l ye, ou renmen l anpil. M te di m t ap jwenn avè w. 10 minit ma nego, desten l nan men w. E pou fini, e w ap rive nan kafou anba, HB, pou al nan lekòl nasyonal la. W ap wè yon jwè kanpe la, sib misye epi l ap mennen w kote nou ye. Ya. Fè kaka bagay. Pitit, jan m wè bagay yo ye la, m mele wi. Ou mele? Wi, anpil, anpil wi. Yè, m jwenn a Wawa. Wawa rale zam sou mwen kareman. Li di konsa si m pa degaje m pou m ka ba ou l, l ap fizye m. M pa konprann. Li di si m pa degaje m pou m fò rim avè l, l ap fizye m. Se pou wè, fò w fon jan pou mwen. Jan w ap pale a la, m te deja di w m pa t ap ka fè anyen pou ou non. Non, m pa t janm konnen si w pa t ap dakò. Si m te konnen w pa t ap dakò, m pa t ap janm fè yon bagay konsa non. Kòm depi avan sa ou te di konsa ou te deja konn ki moun mwen ye. Kòm ou wè ki moun m ye, ebyen m p ap dakò, m pa ka fè anyen pou ou. Silvouplè, fè sa pou mwen, l ap tiye m wi, si w pa fè sa. M pa ka fè anyen pou ou non sè. Ebyen dakò, ale. Silvouplè. Wè la baz. Kòmsi misye pa ka pa chante. Misye renmen fanm sa twòp. E depi l pa vini n ap dèf li. Oh, si misye pa vini manzè mouri wi. E m pral di l sa tou wi menn. So kounya manzè pral mete entèlijans li deyò kounya pou l konvenk misye, pou l konvenk misye pou misye ba n papye yo. Konprann? Ok, ap tann misye zòt. Alèz. Paske nou menm nou pa nan tenten non nou menm. Nou klè geng geng. Men misye depi l mal vini l ap pran bal wi. Klè. Misye ka vini l pa sòti vivan wi menn. Dayè baz ou te mèt fanmi m frè depi sou kòmsi sou papye papye sa ou wè a baz. Depi ou gen yon nèg kanpe an mèt papye frè m w ap mouri. Ou kraze tèt ou. Misye ta sipoze tou mache a papye wi. Non. Ya byen vin avè l. Oh, sa w gen la, anfèt, m ap sòti, m ap rive pli ba, paske m pral regle yon bagay pli ba la. Kote w prale, frero? Anfèt, m wè Kenkenn sot rele m la, men, daprè sa m konprann, genlè madanm mwen stope nan men misye, donk, m pa konn de ki pwovyen, men genlè madanm mwen stope, m pral gade m wè sa k regle. Kijan madanm ou fè nan men Kenkenn? Bon, e sa m tande l di m la, anfèt, m pa konnen sa k gen, m pral gade m wè sa k gen. Oh! Men m etone paske Kenkenn m pa kwè, m pa ka konprann bagay sa ditou. Bon, anfèt, ou konnen, m pa konnen piske misye, ou konn deja, ou konnen tansyon misye, sa vle di ke misye se yon nèg k ap panse mal, bagay sa yo, e l rele m, li fè m konnen madanm mwen nan men l, donk m pa konn si se yon sòt de kidnaping. Men de tout fason, m ap eseye rive epi m ap jere tout bagay, ou konprann? Ki jan w wè l di w? Èske li kwè di w madanm ou nan men l oubyen li di w li gon pwoblèm kèlkonk? Yeah, li fè m konnen m ta dwe rive sou li. Bon, li jis menm di m gon ti tan tou piti pou m rive paske madanm mwen anba tou sa, donk m pral gade mwen, m pa konnen. Men l di m sa nan yon fason negatif. Ok frè, m pral avè w, n ale. M pral avè w. Mwen anfòm pitit, kòman w ye menm? Mwen byen madanm, sa w regle menm? Ah, m pa regle anyen non, m konnen jan pitit. Fè demwazèl bèl ti fi. Ah, ki bò sa pitit? An pasan pitit, bon m ba w yon zen. Ban m zen pitit. M sot kontre avèk ti gason nou toujou wè a. Sa m pa t vle wè a. M oblije. Ou pa t vle wè l, kounye a w vle wè l? Pa fè m ri. Kounye a, m jwenn avè l. Li kanpe m sou wout mwen. Li di l bezwen di m yon pakèt bagay. Ah! M jis mande l kisa li pa ka di m. M pataje nimewo telefòn mwen avè l. Oh, tout bagay fèt. Non, m konnen si l te fèt deja m t ap di w. Ah bon, e sa, m kontan sa. Non, ou pa bezwen bay, kite m ale pou kò m. Kite m ale, ou mèt just kalme w epi m ap jere tout bagay. M ap rele w, m a di w kòman tout bagay ye. Fò w fè atansyon paske Kenkenn pa bon moun non. Non, bon, w konnen, m ka jere ti bagay sa, m ka jere yo. Ebyen ok freo, pridan. Yeah, pa de pwoblèm. Ou kwè Kenkenn p ap fè madanm ti gason an mal? M ap tann sa Kendy pral di m. Apa nou konnen n poze. Ok, yo. Sa k gen menm? On misyon m pral ba w akonpli la mwen yo menm. Oh, ou gen lajan? Oh wi, w ap jwenn sa. Oh, depi lajan prè misyon ap akonpli wi. Ok, ban m di w. On ti dam menm m tande k ap bay kouzin mwen an on pakèt pawòl, m tande li manje lajan kòb yon ti gason pou kouzin mwen an avè l menn. Bagay sa rèd anpil wi. Oh, anben ou gon bèl misyon nan men w la wi, fò ou ap bezwen on bon valè lajan la pou nou jere misyon sa a. Oh, m pa gen pwoblèm. E mwen m p ap rate non mwen menm. E vre? E kòman ti dam sa rele menm, ou pa konnen l? Ah, m pa sonje non l, men yo te di m li. M ap voye tout dokiman yo pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm, mwen menm mwen prè pou misyon an wi. Ebyen, ok. Swag on the beat. Ou wè kiyès ki devan la? Hum? Se pa frè w m ye? Hein? Ou mèt relax. Sa w gen la? Brèf, ban m di w. Rezon ki fè w la jodi a. M konnen se madanm Kendy w ye, misye renmen w anpil, pa vre? Ok. Gade. Mwen gen enpe papye nan men misye. Misye gen pou l siyen papye yo. Li pa vle, malgre m pale avè l an tay dous, li pa vle. M pase pa metòd sa. Paske avantyè vandredi a, misye te gen pou l mouri. M te jije so, si misye mouri, li p ap bon. Paske m p ap jwenn papye yo. M pase pa ou menm, men m garanti w, ou pi pre lanmò ke viv la. Tande m? Mwen relax mesye. So, mari w gen pou l vin la. M pa konnen sa w pral fè. Jwe may ou. Mete entelijans ou deyò pou fè misye siyen papye w. Rezon. Si misye pa siyen papye sa yo, w ap mouri. Konprann? So, ou nan sans mwen, esansyèl nan pa tire w, men depi misye pa vle. E non sèlman. Ann tire l non men. Close, close. Non sèlman si misye, si w pa kòmsi konvenk misye pou l siyen papye sa yo, w ap mouri, misye ap mouri. Konprann? So, m pa konnen, jwe may ou paske misye gen pou l rive la. M te ba l 10 minit, l ap kouri sou yon minit la, mesye. Y ap pale avè w, leve tèt ou. Se pa gen la, se ou pi pre lanmò ke viv wi cheri. Pa gen ka sove, menm Bondye pa ka sove w la non.